Konbyen moun ou gen yo tiye yè swa? Mari m nan sèlman. Yo tiye mari w? Kite 3 timoun nan men m. Wi, li kite 3 timoun nan men w? Kisa w ap mande la nan moman? M ap mande pou leta ede m pou yo ban m jistis, pou yo ban m èd. Li nan mòg jeneral, m pa ka leve l, fanmi m yo pa di m anyen. Li nan mòg lopital jeneral? Kisa? Kòman l fè mouri? E pandan yo ap tire konsa, kounye a tout moun ap fè demele pou yo ka sòti. Kounye a li di mete 2 grenn rad nan valiz, li pral gade si nou ka sòti. Kounye a gon lòt baryè devan, gen youn pa dèyè. Kounye a l ap bat, li al ouvri sa dèyè a. Tande l di woy! M di bon, yo touye l 2 bal, 2 bal. An, li di woy? Yo touye l. An, li ta pral fè, chèche, fè estrateji pou nou kite zòn nan. Sòti, wi. Kounye a la, kòman l kite w la? Li kite m ak 3 timoun yo nan men m, m pa wè fanmi l, 2 sèl ki la. Depi maten, m gen kòb nan men moun pou yo te ka ban mwen, m t al leve l jeneral, m te mete l nan lòt mòg, moun yo pa ban m kòb la, m pa ka leve l. Fanmi m yo ap rele m, yo di m pou m vini, m pa santi m ka ale pou m kite l san m pa mete l nan mòg. Èske w ap fè komès? Kisa la w ap fè? Ki aktivite kounye a pou pran swen timoun yo? M pa fè anyen. Kounye a la li nan mòg? Jeneral. Yo di m fò m al leve l pou m mete l nan lòt mòg. M poko. M pa gen mwayen m al leve l. Mari w lan te toujou konn gen moun ki ap menase li, li te konn nan diskisyon a moun? Non. Pa konn nan kont a moun non. A ki laj li mouri? 40 an. Sèl li menm ki mouri? Nan kay la? Wi. Ou vrèman jèn, ou la, sa k pase k fè w tris konsa? Pandan nèg vilaj yo antre anndan, yo tiye papa m, yo boule bòfrè m. Pandan nèg vilaj yo antre anndan, yo tiye papa m, yo boule bòfrè m nan. An, yo boule yon bòfrè w, men yo tiye papa w osi? Wi. Kòman sa rive? Esplike nou. Men pandan bòfrè m nan te anndan an, nèg yo, yo mande kòb. Bòfrè m nan di l pa gen kòb kounya la. Yo di depi w pa bay kòb la, y ap touye l. Yo pran timoun nan, yo pann li tèt anba. Gen yon dam ki te avè yo, dam nan di pa touye l non, pa touye l non. A ka yon sèl timoun li genyen. Yo pran l, yo ba l bal la, aprè sa yo touye l sou kabann nan. Yo boule l sou kabann nan. An, yo boule li sou kabann nan? Wi. Kote lakay ou ye la? Nan Site Plis la. Ok, ok. Men se papa w avèk. Avèk yon bòfrè m. Ok, ok, ok. Kounye a la, kòman li kite nou la? Kòman manman w ye? Kot manman w? Manman m mouri. An, manman w te mouri osi? Wi. Ok, kounye a ou pa gen manman, ou pa gen papa? Non. Anben, kisa w ta swete responsab yo fè pou ou? Bon, m ta vle pou yo ta ede m. Ou te lekòl? Wi. Nan ki klas ou ye? Bon, m te rive nan sizyèm. Ok. Mèsi, mèsi. Oh, m pèdi yon pitit 19 an, ki rele Loufto. M pèdi l. E la m fè pitit mwen, e la m fè tout bagay pitit mwen. Pitit mwen pa bandi, pitit mwen pa anyen. Kounye a la menm, m pa lèmi, yo di pitit mwen mouri. M pa gen rele, m pa gen pwen. E wi k manman yo, e wi k papa yo. Yo mouri nan lopital. E wi, men kote ki se ati a la, mezanmi. Kòman pitit ou an fè mouri? Kòman l fè mouri? E la m rete. Kounye a la menm nan, li desann pi ba la, yon zanmi l ki malad la al wè l. Kounye a la menm nan, lè m fini pran manje, m ap rele, m di piga rele Loufto mwen pou l vin manje. M pa wè l kot Loufto. Epi kounye a l vire. L al nan kay la epi tifi a malad kounye a l al wè l, l al rele l. Men m pa vle l ale, m di l tifi a te ret la li pa ret la ankò l al rete pi ba, piga w al anba sa pou wè mwen menm ki gen konbyen tan la m pa janm konn zòn anba. Men menm kounye a l al desann anba, l al wè tifi a. Kounye a lè m ap tann pitit mwen, tande yo di pitit mwen mouri, l ap kouri pou fi. L ap kouri pou l vin wè m. Kounye a la menm yo kote a pitit mwen an yo tire l. Yo tiye pitit mwen an. Konbyen bal yo ba li? Bon, m pa ka di konbyen yo ba li paske mwen menm m pa t ka ale. Tout moun yo di m ou p ap ka al gade bagay sa madanm, ou p ap kapab. Kote kadav lan kounye a? Kadav la, yo te leve l wi. Yo te leve l yè swa. Kote te gen lapli yo leve l, y al lese li avè l. Mezanmi m pa gen rele, m pa gen reponn. Kisa w ap mande kounye a? Mezanmi pou yo ede m wi, m pa gen sekou, m pa gen pèsòn, sèl Bondye m genyen. E mwen k manman yo, e mwen k papa yo. M pa konn sa yo di avè m wi. E pou yo di yon bagay avè m. Men lè Zenith lan la, m pa konn sa m ap fè. Si pou m moute, si pou m desann. M pa t gen moun malad. M pa t gen moun malad mezanmi. M salye nou, m remèsye nou paske nou vin vizite nou, pa gen okenn gouvènman, okenn moun ki vin gade kisa k ap pase nou isit nan Site Plis, paske isi a la nou gen 22 mò, yon sèl ayè la, paske mesye Vilaj de Dye yo, Yo antre yo fè masak, yo mare konplo avèk e anwo e Gran Ravin pou elimine Site Plis ki pa konn anyen, ki pa manje pwa, k ap bay lapire. Sèl bagay mwen mande mesye laprès yo, tanpri, se pou prezidan an, pou l di yon mo avèk Pierre Espérance kòm gwo zenglendo vòlè, pase Pierre Espérance lè polisye mouri, li pa di anyen. Lè polisye mouri, se fèt Pierre Espérance fè. Pase l pa fè anyen pou pèp la, pase kou pèp la, kou yo touye yon chimè, yo touye yon zenglendo, ou tande Pierre Espérance bat bra, e koumanse di konsa wi, egal se e bagay politik. Sèl moun k ap kraze peyi a, se opozisyon avèk Pierre Espérance. Si gouvènman an pa kapab bay Site Plis twazyèm sikonskripsyon an yon sekirite total, se pou gouvènman an lase pye l. Se sa nou mande. Paske nou se lapè nou bezwen, se latrankilite bezwen avèk jistis. Jistis! Kisa nou repwoche Pierre Espérance? Paske se yon zenglendo fon pati politik, li de dwazimen li ye. Pi gwo zenglendo peyi a, se Pierre Espérance. Se Pierre Espérance. Se li menm. Pi gwo zenglendo. Di nou non, ou gen moun ki viktim nan masak sa a yè? Wi. Matant mwen mouri avèk 25 an. Li kite 2 timoun, yon timoun 9 mwa, yon timoun 8 an. Kòman l fè mouri? Li te avèk yon zanmi l, li te vin nan Site Plis lan, men l pa ret nan Site Plis lan, Site de Letènèl. Li ap pase, yo ba l, yo trible l avèk katouch sou m bat la, yo tande m tande. Kounye a kote kadav lan? Yo mete l nan mòg. Kisa fanmi ou yo di kounye a? Yo pral andeyò avè l demen si Dye ve pou yo fè antèman. Sa w ap mande? M mande jistis. Jistis pou matant mwen k mouri inosan l pa konn anyen. Ok. Matant ou te konn nan diskisyon a moun? Non. Li pa konn nan anyen a moun, li toujou alèz a tout moun, tout moun e zanmi l yo ye. Li jis mouri konsa, san l pa konn anyen. Kòman matant ou an te rele? Matant mwen rele Neftali. Neftali Senflè. Mèsi. Pwoblèm ki genyen nan site a la jounen jodi an, yon grenn bagay sèlman m ap mande nan non popilasyon an, jounen jodi an, pèp la ap viktim. Nou mande chèf de lapolis la avèk minis jistis lan, li gon grenn bagay pou l di pèp la la nan jou k ap vini an. Lè m di nan jou k ap vini an, nou ba li jodi an ak demen si Dye ve. Ki fè m di sa, jounen jodi an, pèp la ap viktim, nèg Gran Ravin, nèg Vilaj de Dye, yo nan diskisyon avèk lapolis, avèk Leta ayisyen. M ta renmen poze nèg yo kesyon, ak kiyès yo nan kont jounen jodi an? Èske se avèk nèg Baz Pilat? Èske se avèk Krisla? Èske avèk lòt nèg? Fòk yo di popilasyon ak ki moun yo nan kont, ki fè yo antre jounen jodi a nan Site Plis, yo fè tout aksyon sa yo. Yo tiye 23 moun. La a, a kiyès yo gen? Yo gen a lapolis. Yo pa gen avèk pèp ayisyen la a. Nou menm nou di nou menm pèp, mwen menm mwen di sa nan non pèp twazyèm nan la. Si lapolis pa pran inisyativ li, apati de jodi a rive demen, nou menm pèp la nou pral pase a laksyon. Jan l ye li ye, jan l pase l pase. Paske nou p ap viktim anba men zenglendo Vilaj de Dye. Gen enfòmasyon ki fè kwè ke se echanj de tir ki fè moun yo mouri. Èske sa w ka di a sa? Bon. Vòlè yo kòmanse anvan. Vòlè yo kòmanse anvan, vòlè ap tire a lapolis. Jounen jodi a men pi gwo pwoblèm nou gen la nou menm. Nou pa nan dwa de lòm isi a. E jounen jodi a fò m di sa pito se kowona ki t ap manje nou, ta ke se bandi ak zam k ap fizye popilasyon la. Pa gen okenn echanj de tir. Depi nèg yo wè lapolis, yo wè blende, nèg yo ap tire. Nèg yo ap fè très e anpil aksyon vèbal, nèg yo wè yo pa ka vòlè, yo bare yo, yo antre, y ap vòlè, y ap boule kay, y ap tiye moun, jounen jodi a yo di se nan gè yo ye. Ak kiyès yo nan gè a? Yo nan gè avèk Leta ayisyen. Si nèg yo gen pwoblèm avèk Leta ayisyen, ke nèg yo rejwenn polisye yo kote pou yo jwenn li. Nou di sa jounen jodi a, nou byen kontan, popilasyon an la an maltrete. Yo antre nan Kòkdò e nou menm pèp Kòkdò ki jere pèp la. Nou prèske gen nenpòt 1000 moun Kòkdò resevwa, kote ke y ap trete nou bagay ki lèd, y ap di nou se sesi, nou se sela, nou menm nou di non. Nou menm nou di non, jounen jodi a lè pèp la viktim, se nou menm ki viktim. E pa leta non, paske kot prezidan Jovenel ye a, li pa konn sa k ap fèt la, l al konnen l. Èske jounen jodi a, Jovenel ap kite asayan sa yo vin tiye nou la? Nou menm nou pa nan dwa de lòm. Si lapolis yo pa ka met pye yo atè pou yo fè sa y ap fè a, nou menm pèp, jodi a, apati de demen si Dye ve, n ap pran manchèt nou, n ap pote boure nan Vilaj de Dye, ke nèg yo tiye nou, oswa nou tout pèp la, n al boukliye nan komisarya de Pòtoprens. Èske fas avèk zak sa k fèt yè swa, nou ap, n ap abandone vilaj Site Plis lan nèt osinon sa n ap fè? Pou n abandone? Premye bagay, chak kote w pase kounye a pou al afème yon chanm kay, yo di w se 12 mil dola an ameriken. Jodi a, popilasyon an pa gen resous imèn. Kote yo gen pou yo rete a, kote yo gen pou dòmi a, e la n ap rete, e la pou n tou, e la pou zenglendo fin touye. Mèsi. E ti mari p ap moute, ti mari p ap desann, n ap ret la pou nèg Vilaj de Dye fin tiye nou. Si prezidan pa voye sa pou fèt la pou fèt la, pou direktè lapolis la pa voye sa pou fèt la pou fèt la, jodi a avèk demen se ve, n ap pran lari a, nou pral nan komisarya de Pòtoprens, nou pral lonje la nou menm. Mèsi. Mèsi. M ap viv isi a. M ap viv avèk popilasyon sa a. Nou lan anndan katriyèm Site Plis la. Sa di Site Plis koumanse avèk la an 4 antre. Premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm. Pou sitiyasyon sa k pase yè a la, se yon bagay ki ka, ki enkonplèt dezirab nan sa k ap pase la. Bagay sa gen 2 zan la. Depi 10 mas 2018 a jounen jodi a la, nou wè sa k pase la. Pase depi lè jennonm Anèl la antre la, l fin tiye Adli, depi lè sa, pwoblèm anndan twazyèm lan la. Yè la, nèg yo vini antre anndan isi a la, fè yon katastwòf plis ke 13 a 14 moun mouri anndan isi a la. E m mèt di w sa, mwen menm se youn nan moun ki t ap fè jan swa avèk e popilasyon pou n te leve moun sa yo anba tout lapli a yè swa, pou fanmi yo tou te leve yo mete yo nan mòg. E sa k fè jounen jodi a ki fè nou pa gentan jwenn mò atè a. Si nou te antre anndan, nou t ap wè kote gen moun ki t ap boule anndan tou, kote nèg yo antre yo mete dife. Jounen jodi a la, pou mwen menm, lapolis ka travay. Men gen yon pati politik ann Ayiti ki rele dwa de lòm, ki gen Pierre Esperance alatèt li, se li k anpeche polisye yo fè travay yo. La, pou m di w sa la, mesye, antanke jounalis, depite pran bal, senatè pran bal, polisye mouri la, enspektè mouri, komisè mouri la, jounalis mouri. M p ap ban nou manti, gouvènman kwaze ponyèt li, leta kwaze ponyèt li, li pa janm di anyen nan sa k ap pase nan Bisantnè a. Se tankou m te gen dwa di, sitwayen yo bay pou Jovenel la pa konn sa k rele pèp ayisyen nan Bisantnè. Bisantnè a se yon kote ki izole pou yo, jounen jodi a yo vini yo bare nou. Bare yo bare nou, yo mete pou nèg Vilaj de Dye manje popilasyon an. Se sa nèg yo vin fè, yo pa t vin fè yon bagay serye. Nèg yo gen yon mwa depi yo bare la. Pa gen anyen serye yo fè.